Jounen mèkredi 3 avril 2024 la, yon sitiyasyon ki toujou rete trè konplike nan peyi Dayiti, bandi Viv Ansanm yo kontinye ap batay pou yo wè si yo ta atenn Palè Nasyonal. Yon lòt kote, senpatizan ak patizan ansyen senatè eli Grandans lan deja pwoklame l kòm prezidan. Ebyen kounya la se ta enstalasyon Guy Philippe tout moun ap ret tann nan Palè Nasyonal. Ebyen patizan Guy Philippe yo bay randevou pou jedi pwochen k ap vin la. Yo di Guy Philippe pral mete pye l atè e pou yo ka tou enstale l nan Palè Nasyonal. E prèske tout kote ou pase nan tout kat kwen peyi Dayiti, popilasyon ap rele viv Guy Philippe, ba yo Guy Philippe. Caricom kontinye ap trase chema konsèy prezidansyèl la e ki ta sou wout pou l pran dlo akoz afwontman lapolis ak gang ame yo, sa ki ta lakoz deja gen plizyè moun nan popilasyon an ki ta viktim nan zòn metwopolitèn nan. M konseye nou rete swiv videyo sa jiska lafen pou nou ka konnen plis detay konsènan tout aktyalite yo. E nou menm tou ki apresye travay la, pa neglije like e abone ak chanèl sa yon fason pou nou ka toujou rete konekte ansanm ak Stars TV. Ebyen nou pa ka tann, pèp ayisyen pa ka tann medam mesye pou nou ta wè Guy Philippe chita sou chèz boure an. Kilè sa ap fèt? Ebyen nou swete pou l ta fèt le pli to posib paske nou vle sòti nan sa n ye la. Si n ap gade tandans yo medam mesye w ap gade gwo mouvman mobilizasyon ki fèt bò isi a nan dyaspora san konte anndan peyi an pou pa di nan zòn Grandans, Jeremi, Pòtoprens. Mezanmi kisa n ap tann? Kisa n ap tann ankò? Wi peyi Dayiti pa kapab ankò. Jodi a la nou bouke paske pa bliye konplo yo ap fèt a tou lè nivo. E ban m tou pwofite salye Salomon Pradel pandan n ap pale la nou aprann gen anpil tire e medam mesye anpil anpil katouch k ap tire la nan zòn Dèlma. Evidaman nou pral touche sa pou ou. Salomon n ap salye w Pradel. Nou salye tout zanmi yo, bonswa Salomon, bonswa Richardson, bonswa Leonel, e bonjou avèk tout zanmi ki yo menm ki pral swiv nou la, ebyen nou pral pase anpil minit ebyen pou nou kapab debat ebyen kèlke enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen nou konnen te genyen divès manifestasyon ki te lanse an favè ebyen e ansyen senatè Guy Philippe ebyen pou yo menm yo wè kòman yo kapab e mete li pou l kapab enstale kòm prezidan e n ap gen pou n ka pale w ebyen o nivo de Grandans kòman sitiyasyon li menm li te ye epi enfòmasyon n ap gen pou n debat pou ou ebyen n ap di w gen anpil tire o nivo de Pòtoprens ebyen n ap di w ke gen anpil moun ki e sou yon veritab tansyon ebyen o nivo de kapital la pandan jounen an. Yon lòt fwa ankò, bonswa Salomon. Ebyen an nou avanse Salomon Pradel an atandan ke Salomon vin rejwenn nou e an nou avanse pandan nap pale la avan menm ke nou touche dosye Guy Philippe la e nou di w ke wi medam mesye gen anpil tire la yn fwa de pli anpil anpil katouch otomatik e kap lanse la pou kounya la sanble-t-il nan zòn Dèlma. E Salomon nap salye w egalman. Bonjou Jimmy, bonjou Pradel, nap salye tout entènot moun afè bon swivi, nap salye tout ayisyen kap koute nou atravè mond lan, ankò yn fwa jodi a se mèkredi, mèkredi 3 avril lan, men avan tout Jimmy nou antre nan sa kap pase la, 3 avril 2000, 3 avril 2024, sa pral fè 24 an nou konnen yo te asasine jounalis Men Léopold Jean Dominique. Men pandan nap pale la Jimmy e Pradel la nou kapab di gen plizyè kote la nou kapab di bagay la sitiyasyon konplike. Men yo aprann nou nan zòn kriswa e zòn kriswa Dèlma 30 sitiyasyon an pa fin twò yès yo lanse yon SOS pou Dèlma 30 kriswa enben ri Achil pandan nap pale la yo te sinyale nou tou Dèlma 95 te gen anpil tire e talè la. Men zòn Dèlma 5, Dèlma 7, legliz Sen Maten, Sent Iv, enben Jimmy yo te pran an otaj, men kanmenm, enben pa la swit te pral gen yon trankilite. Yo te menm sinyale nou tou o nivo de Klèsin, te gen anpil tire o nivo de Klèsin pa rapò avèk sitiyasyon ki te pral vrèman konplike pandan n ap pale la. Yo te lanse yon SOS pou Vila Tewodat, Vila, yo pale de, enben Vila Tewodat, enben nan zòn Taba, enben yo te pale nou gen plizyè tantativ ki t ap fèt pou wè nan Taba 27. Te gen plizyè SOS ki te lanse pou Vila Tewodat. paske yo te di mesye ak zam yo, yo menm yo te antre nan anndan pou wè kòman yo t ap panike moun, yon sitiyasyon ki parèt trè konplike pandan n ap pale la. Nan zòn Klèsin tou, nou kapab pale Klèsin 22, yo menm di mesye ak zam yo, yo parèt, enben y ap entimide moun yo pandan n ap pale la, yon sitiyasyon ki parèt trè konplike, enben Pradel, nou kapab di nou pati pou yon mèkredi 3 avril, nan twazyèm jou mwa avril la, e nou kapab di yon dezyèm atak ki fèt sou palè a yè madi 2 avril la, sòti premye rive jiska 3 avril, kòman, kisa k pral fèt, nou pa konnen Pradel. Pou yon lòt fwa ankò, nou salye Salomon, ebyen n ap di ke, ebyen mezanmi sitiyasyon an ki sanse dejenere o nivo de kapital ayisyèn nan Pòtoprens, ebyen n ap di ke bagay yo ki genlè kòmanse e pa dous, ebyen n ap di w se o nivo de depatman Lwès, ebyen menm e pou popilasyon nan zòn Tigwav, e gen kèk zòn nan komin nan, espesyalman zòn yo rele Meyè, gen gwo kout zam otomatik ki ap chante. Ebyen sa lage anpil panik bò kote pèp la. Ebyen kisa e nap fè kote ke gen anpil moun o nivo de Tigwav ebyen ki se dènye pwent lwès la antouka ebyen malè avèti pa touye kokobe ebyen kote ke eske e se nèg dèlko a defansè pèp la ki li menm ki ap frape la ebyen nap di ke ebyen e genyen anpil kouri ki te genyen ebyen pandan jounen an ebyen ayè o nivo de. Pòtoprens, kote ke genyen tout fanmi Tessina ki yo menm kote ke bandi ap vòlè vwati yo, konfiske yo, ebyen gen mezon yo ki piye ebyen sou zye ebyen mesye bim yo e ki yo menm ki a mwens de 500 mèt epi direksyon jeneral e polis la a 1 kilomèt anpil kout zam otomatik ap chante nan Dèlma 32, Kriswa, Akri, Akasya. Pandan sware a, e kote ke popilasyon li menm k ap vin nan zòn sa yo menm, yo ap dòmi ak yon zye fèmen, yon zye louvri. Ebyen tou genyen, e pandan ke genyen e tir, ebyen n ap di ke genyen bal ki pèdi la, gen yon demwazèl ki li menm pèdi lavi li, ebyen se ayewoswa nan zòn Taba 27, andedan lakay li, ebyen se yon bal pèdi e li resevwa pandan nèg Viv Ansanm yo ap feraye nan komin nan. Ebyen moun ki abite zòn Dèlma 13, 24, ebyen nou di ke yo yo menm yo nan sitiyasyon tou, ebyen nou aprann ke genyen nèg e ki ap mete zòn yo cho, ebyen e o nivo de zòn sa yo genyen mesye Viv Ansanm yo ki ap opere nan zòn Taba, zòn Tesina, ale ansanm avèk plizyè moun. Ebyen nan baz yo, ebyen mesye yo menm yo sanse ap feraye nan minit ke nap pale w la, ebyen nap di w ke se yon veritab pwoblèm ebyen pou e popilasyon an ki yo menm yo gen anpil difikilte o nivo de e kapital la Jimmy paske ou gen kèk imaj pa egzanp e si nap gade zòn bò televizyon nasyonal ebyen nan Dèlma 33 kote se bal k ap chante e genyen tou SOS jan ke n te di li pou zòn Vilaj, Tesina, ebyen avni e Jeral e Jera Tewodat, Klèsin, atak siyale kont rezidan sa yo. Gen plizyè fanmi ki reklame yon entèvansyon ebyen fòs de lòd yo. Èske fòs de lòd yo menm yo egziste? Ebyen anpil moun di ke yo pa konnen yo, ebyen nap di ke gen ekip Babekyou, Izo e ki yo menm ki ap rebalanse sou palè nasyonal antre lopital jeneral e yo vle e retire bibliyotèk ebyen nasyonal mezanmi se yon veritab e pwoblèm ki genyen kote ke se viv ansanm ki ap frape o nivo de e kapital la ebyen lapolis nasyonal li menm li òdone avèk moun e ki abite tou zòn bò palè nasyonal epi channmas pou yo kite zòn nan ebyen nou pa konnen èske se yon travay ke lapolis li menm li pral fè wi Jimmy m panse ke gen kèk imaj la ebyen li tap bon pou ke nou ta fè moun yo viv kòman sa menm li te ye e o nivo de kapital ayisyèn nan ayewoswa. Mesye dam, se trè serye, nou wè fenomèn nan la, se si e sèten. Mwen menm pèsonèlman, m ap salye plizyè polisye. M ap salye plizyè polisye e yo konnen yo, sensèman n ap salye yo. Medam, mesye, èske nou okouran ke pandan n ap pale avèk ou la, tout yè nou di w ke nou te wè videyo, gen plizyè blende. Èske nou konnen ke anndan blende sa yo, gen yon ekip jenn gason ki ladan yo ki pa lapolis? Anpil jèn gason, Salomon, daprè enfo k vin jwenn nou la, pa rezon pou yon ekip moun ke nou pa ka idantifye, ki anndan blende yo, se pa de polisye, medam, mesye. Yon ekip moun ki anndan blende yo, depi se polisye ki te alantou Palè Nasyonal, Paraison retire tout. Misye retire tout polisye yo, li mete yon ekip mèsenè. Yon ekip moun m pa ka di si se etranje, m pa ka di w ki nasyonalite yo, men senpleman se pa de polisye. Epi n ap ba w garanti se pa de militè FADH. Paraison k ap fè dezòd konsa medam mesye. Enfo sa li vin jwenn nou e nou menm nou pa ka pa denonse l. Nou te kòmanse pale sou sa Salomon, se trè serye. Lè nou wè dayè nou te wè enpe pli to kote ke y ap bay moun yo lòd, y ap ba yo defi, y ap di yo kouri, kouri kite zòn Palè Nasyonal la. Kouri kite zòn Channmas lan. Nou di w anpil ladan yo se pa polisye yo ye. Evidaman enfo sa nou menm nou pa ta ka pa ba ou l. Pandan ke nou wè popilasyon an kanpe detèmine ap mande Guy Philippe, Paraison k ap fè dezòd la, medam mesye, epi nou te di w Paraison se youn nan moun kote k te gen gwo rankont nan anbasad amerikèn, yo te pwomèt misye pou l pran plas Frantz Elbé pou dè rezon pou kounye a nou poko konnen, ebyen misye poko janm kapab ranplase Frantz Elbé. Èske se sa ki fè ke misye ap goumen konsa? Ebyen, se si e sèten, li sou lòd anbasad amerikèn. Pandan n ap pale avèk ou a, nou repete w li, anpil moun nou wè ki anndan cha blende yo, se pa polisye, polisye ki te otou de palè nasyonal yo, misye bay lòd, misye retire tout. Kote lòd la sòti, ou gentan gon ide medam mesye, pou pa di anbasad amerikèn. Se serye, palè nasyonal frajil e nou di l palè a li pa pou lòt moun ke Guy Philippe. M pa konn si w ap pral sou sa Salomon. E jis avan Jimmy nou antre avèk Pradel, yon pratik depi kèk tan. E nou konnen mwen m te di sa nan emisyon presedan lan, e gen anpil polisye. E depi kèk tan yo pa al travay. Rezon fè yo pa al travay la, paske mwen di nou sa k gen la, anpil polisye paran, paran polisye, madanm, pitit, manman, papa, yo rele polisye yo fè yo konnen Ebyen sa k gen la, sitou pa gen lopital, bon nan tan nòmal, yo pa t konn pran swen lè yo pran bal, ebyen la fò yo evite. Gen plizyè polisye nou kapab di e pa rapò avèk sa yo plis rete bò lakay yo ap defann zòn yo paske yo pa vle al pot tèt yo nan sa k gen la e nan yon bagay ki prepare e yo sèl yo menm ki pa konn sa k ap fèt la, ebyen nou wè vin rive la yon kote. Ebyen batay k ap fèt onivo de zòn Chandmas ebyen Palè Nasyonal. Ebyen ou wè yo plis itilize utag. Ebyen utag la se yon gwoup ke nèg yo prepare avèk dè zansyen polisye, de se de nèg ki te nan de se bagay lous, ou wè nèg yo kreye utag. Ebyen youn nan fason nèg yo ap batay la se pou evite ebyen palè nasyonal rekipere pa viv ansanm. Ebyen nèg yo ranfòse ebyen palè nasyonal jounen jodi a la avèk de jèn gason yo abiye an inifòm, ebyen la sòtè ya tou, ebyen pou kapab fè echèk avèk ebyen enstalasyon Guy a. Ebyen se konsa sa ye, pa bliye, Paraison li menm bò kote pa l lan, yo sonje e sou Martelly kòman non Paraison t ap site, yon ekip bon bagay louch li menm ki te kreye Boyd la, ebyen nou wè jodi a ankò, se Paraison sa ankò ki kanpe anfas batay. Ebyen batay la tap gentan fini deja, men parezon, ebyen ebyen yo rekrite la dè mèsenè pou kapab ede l batay kont mesye ak zam yo pou evite, nou kapab di, Guy Philippe anvayi palè nasyonal la, ebyen nan nan konnen e pa bliye gen plizyè dat kap bay, gen plizyè jou kap bay, kap di men tèl lè men tèl lè, men pa gen pèsòn konnen tèl lè ak tèl lè, paske batay pou pran palè nasyonal la li pa ankò fasil, paske gen plizyè piyon kap jwe la, men sèlman anpil moun yo konfyan ke Guy pa twò pa twò lwen rantre anndan palè a pral. Wè mesye jis yon segond e jan nou dil se trè serye enfo sa e nap mande w silvouplè pa prann a la lejè se trè trè serye en ou te wè videyo an tout jounen an tout yè kote ke yon ekip swadizan de polisye yon ekip moun swadizan de polisye kap mande pou popilasyon an kite zòn nan nou baw nou konfime l pou ou se pa de polisye medam mesye e m pral pi lwen m pa kwè m pa menm kapab oze di se utag. M pa menm kapab di se utag, sa vle di ke se lòt moun, se lòt moun konplètman. Epi pa bliye gon lòt enfo ki trè enpòtan, byen ke nou te gentan pale de sa, se pa tout mesye gang yo, se pa tout mesye ame yo ki antre nan viv ansanm, fò moun yo konn sa tou Salomon. Lè nou pale de viv ansanm, wi nou konn Babekyou, nou konn rès mesye yo, men gen anpil lòt la ki pa nan viv ansanm nan. Epi pou kounya la, nou pa ka di w èske se lòt gwoup moun ke yo ta mete nan blende an. M pa pral di bagay ke nou pa genyen kòm enfo. Nou pa pral nan voye monte. Men senpleman, parezon an, ebyen medam mesye, nenpòt moun ki viktim, nenpòt moun ki pran bal, nenpòt moun ki blese, ebyen se parezon k koz sa, paske jodi a la, tout moun anvi viv. Moun anvi pase a ot choz. Nou anvi wè Guy Philippe chita sou chèz boure a. Nou anvi pase a ot choz. Nou anvi viv. Nou anvi vin envèsti. Jodi a la, pèp la fè chwa l. Kòmanse respekte chwa pèp la. Pèp la fè chwa. Parezon tchoul. Parezon ou pa ka pran lòd nan men anbasad amerikèn. Se vre ke w gen ekip vye dosye gang, teworis. E misye gon ekip move dosye. Kounye a la y ap achte l. Pwobableman ou pa, an nou, pwobableman se swa yo gentan pwomèt li ke yo pral ba l viza e lè tout bagay ap fini l ap gentan kouri jete l Ozetazini. Pwobableman yo gentan pwomèt li kèk lòt bagay ke nou pa konnen. Men senpleman, jan nou di l, medam, mesye, nou an 2024, jodi a Ayiti gen mak, Ayiti gen mèt, siyati peyi Dayiti se pèp ayisyen. Pèp la fè yon chwa, respekte l. Li lè li tan pou ti nèg sispann ap goumen ak ti nèg. Ou pa ka yon gwo pòs, yon gwo polisye konsa, e ou lo pòs konsa, pou y ap ba w lòd, respekte chwa pèp la. Kounye a la, lè yon moun konsa mouri, kiyès ki pral di podyab pou li? Moun k ap sipòte parezon yo, mesye, poze nou. Poze nou, poze nou, kite pèp la fè chwa l. Chwa pèp la se Guy Philippe, kote ke nou di li lè li tan pou fiti prezidan chita sou chèz boure an, epi prese prese. Pèp la bezwen avanse, nou bezwen pase a ot choz, medam, mesye. Nou pa nan kesyon caricom, nou pa nan okenn lòt enstitisyon. Se Guy Philippe nou vle, epi pwen ba. Mesye, an nou avanse, Salomon, men avan sa, m panse ke nou kapab touche kanmenm fenomèn Guy Philippe lan, Salomon, paske kanmenm, se du jamais vu. Sa fè lontan ke nou pa t wè popilasyon an mete tout swaf sa aklame yon moun tankou Guy Philippe konsa, sa fè kèk tan. Paske nou te dekouraje aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, fò nou di l medam mesye, peyi Dayiti mouri. Atravè Guy Philippe, nou kòmanse retwouve espwa. Atravè Guy Philippe, nou kòmanse retwouve espwa. Lè n ap gade se yon ekip nèg yo te konn y ap bay sanksyon, sa k ap kouri kite, sa k ap pran pòz malad, yon ekip nèg k ap jwe komedi. Nou te dekouraje avèk peyi Dayiti. Men Guy Philippe pote yon van despwa ke nou pa ka pa pran chans sa. E m pa konn si w wè sa Salomon. Pa rapò avèk arive Guy Philippe lan e sitou avèk mouvman Guy Philippe deklennche anndan peyi a apati de janvye 2024, enben jodi a la Guy sa pa sèlman lapopilasyon ayisyèn men la dyaspora ayisyèn yo rale yon souf sou plizyè sans Jimmy. M pral esplike w pa rapò 1 gen anpil nèg la nou sonje e pandan Ariel te la enben Guy poko met pye l atè yo te konn ap blofe la dyaspora ayisyèn. Enben la dyaspora ayisyèn, enben gras avèk e batay enben Guy deklennche a, yo dekouvri anpil blofè. E sa ki fè yo rale yon souf tou, e pa nenpòt moun jodi a kapab k ap vin di w o wi, nou gon batay n ap fè, nou bezwen tèl mwayen, la se yon souf ankò li. E dezyèm bagay e Guy fè, Guy pral pèmèt moun yo konprann Enben batay la, jodi a anpil Ayisyen pa renmen Ayiti. E youn nan bagay Guy fè tou, li pral fè moun konprann kiyès ki pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles k ap fè jwèt mètdam. Sa vle di, ou wè pandan Guy ap kenbe la, ap fè batay la, Guy pral moutre nou kòman peyi sa chaje avèk trèt ladan, trèt makiye, yon ekip bann nèg jodi a la, yo menm yo prè a tou pou yo elimine yon frè e konba yo. Sa vle di, Jimmy, la, Guy pral moutre nou anpil bagay. E pa bliye nou fè 2 zan edmi avèk Ariel la, enben nan moute desann nou pap regle anyen serye, annik Guy annik parèt la, e nou wè pa rapò a yon mouvman ki deklennche, kòman Ariel li menm li nan kanpe lwen. Sa vle di, enben Jimmy nou kapab di Guy Philippe jodi a la, e Guy pral kòmanse enben fè dyaspora antann yo la, e menm lè gen anpil moun nan la dyaspora Jimmy jodi menm di a, gon ti gwoup nan New York la, gon ti gwoup nan Florid ki vrèman panike, yo pa konn ki jwèt pou yo ta jwe la, pou yo ta kapab etenn Guy Philippe, men y ap priye Bondye kilè yon bagay mal ta rive pou yo kapab fè lwanj, pou yo kapab fete. E la, Jimmy, la, mwen kapab di w, anpil moun nan dyaspora, depi dyaspora pale, se de Guy, nan travay yo se Guy, tout kote, Kanada, Lafrans, Etazini, nou kapab pale Brezil e lòt kote ankò, ebyen se de Guy y ap pale, sa vin fè ke yon ti gwoup oligat, tankou lè w pran Dimitri Vorbe, lè w pran Reginald Boulos, lè w pran ansanm de nèg jodi a la e k ap prepare de konferans, k ap pran Camille Leblanc ki se avoka sistèm nan, pou yo kapab reveye tèt yo, men avèk fenomèn gè a Jimmy, tout moun ap pran kou la nan dyaspora. La Ayiti menm, se pa pale, men entènasyonal la, yo menm, bò kote pa yo, yo t ap prepare e kesyon kolèj prezidansyèl, e ou tande y ap fè presyon sou gouvènman demisyonè, ou wè gen yon lòt gwoup menm ki di se nan kasasyon yo prale, paske yo pa vle antann yo avèk Guy a. Men si se te yo menm ki te gen tout aklamasyon sa, sa wè kòman yo t ap montre ke y ap goumen pou yo defann MSA. E ou tande Guy di w li prepare e dakò e jodi a la pou l kapab pran tèt pouvwa. Kòman sa pral fèt nou pa konnen. Èske ap rive yon kote ebyen Guy ap pran pouvwa pa lafòs ebyen entènasyonal la ap oblije vin negosye avè l nou pa konnen. Men Jimmy nan jou k ap vini la yo, jou yo anonse ebyen e trè sonb. Ebyen nan jou k ap vini la yo, ebyen jou yo anonse lakoulè, gen anpil bagay k ap pase ebyen rive mèkredi, sòti mèkredi rive 7 avril. E make dat sa byen pou wè, sòti 3 rive 7 avril, anpil bagay kapab pase anndan peyi Etazini. Antouka, se serye, se trè serye, jan nou di l, pa rezon. Se misye retire tout polisye yo, polisye ke nou konnen ki te swadizan, ki t ap bay sekirite nan Palè Nasyonal lan. Li retire tout. Li retire tout, nou di w medam mesye, li retire tout. Kounye a la, pa bliye gon ekip swadizan de militè Kenya ki antre anndan peyi an la. Bon, èske se yo menm ki ta nan blende an? Pou lenstan, nou poko kapab avanse a dè zenfo ke nou pa genyen. Mwen di nou sa, bon e sa m pa pral di, m pa pral di kwakseswa pou m fè n plezi. Enfo ke nou genyen an se li n ap ba ou, jan l ye an. Ok? Men se si e sèten, ou kapab wè anndan blende yo, se pa de polisye, depi se polisye ki te alantou palè nasyonal, tout retire. Retire, nou pa konnen si yo voye yo kòmsi nan lòt vil, nan lòt zòn, nou pa konnen. Men, kesyon palè nasyonal la, tout polisye sa yo, misye retire yo, pa rezon k ap fè dezòd konsa, yon fason li tèlman ap pwoteje. E ou konn sa k touye m nan, m ap oblije redi l, pa rezon se youn nan moun, misye, pa bliye, lè prezidan Jovenel mouri, Hein? Pa bliye prezidan Jovenel, lè prezidan Jovenel mouri, se pa rezon ki di w li te gentan kouri parèt, li te gentan kouri parèt e kay prezidan. Eske nou wè konplo an medam mesye? Eske nou wè konplo an? Donk, jodi a la, nèg yo ap defann, kisa y ap defann ou pa konnen, men bagay la grav. Y ap defann, pandansetan yo kite yon prezidan mouri. Pa rezon. Epi nou pral remete foto l menm pou moun yo wè kiyès. Paske endividi sa yo, vòlè sa yo, pa ka alèz anndan peyi an. Epi n ap di moun Sendomeng veye wi, veye pou nou. Paske lè w wè yo fin sove konsa, premye kote yo ale se Sendomeng. Ti mesye veye pou nou. Wi, an nou avanse, mesye, an nou avanse. Wi, Sal, e Pradel. Sanse ap domine aktyalite a, ebyen o nivo de peyi Dayiti, ebyen enfòmasyon yo, ebyen jan ke n te di li, ebyen zòn Tesina, ebyen nou konnen ke ebyen gwoup nèg ak zam yo menm ki kidnape tout moun yo jwenn, granmoun kou timoun nan zòn Tesina, ebyen genyen ki li menm ki se ansyen sekretè deta pou moun andikape, ebyen mesye yo kidnape l tou, ebyen aswè a la, ebyen yo pran tout moun yo jwenn, timoun kou granmoun, ale ak machin yo, Gérald Oriol, ansyen sekretè deta o pèsòn andikape, pami otaj yo, se yon kidnapin de mas ki sot fèt aswè a, e yè swa o nivo de Tesina, ebyen gen plizyè Ebyen pwopriyetè ki abite nan vilaj Tesina yo menm yo nan anpil difikilte e kote ke se gwoup bandi yo ki yo menm ki ap opere, yo vòlè vwati yo, yo e piye lakay yo, ebyen sa li menm ap pase anba mesye bim yo, anba je mesye bim yo, ebyen ki yo menm yo a 500 mèt epi direksyon jeneral ki li menm a 1 kilomèt. Enfòmasyon yo nou prale dirèkteman ebyen nap di w te gen gwo mouvman ki te fèt la e Jimmy o nivo de plizyè e zòn te gen manifestasyon ki tap fèt ebyen an favè ebyen Guy Philippe kote ke e patizan Guy Philippe yo ki yo menm ki e te pran e lari kote ke yo menm yo ap mande ebyen pou yo kapab enstale Guy Philippe ebyen se konfime ebyen Guy Philippe ebyen yo di ke fòk li enstale ebyen se nan dat 2 avril, kote ke yo menm yo te arive e pran e beton an. Nou pral gen posibilite, ebyen, pou nou menm nou kapab, ebyen, swiv kòman sa li menm li te ye. Ebyen, n ap di w ke yo mande pou yo kapab enstale Guy Philippe kòm 59èm, ebyen, prezidan, ebyen, e pwovizwa, ebyen, o nivo de peyi Dayiti. Ann al gade kòman sa li menm li te ye. Nou te egalman, nou te gentan pase ekstrè sa, men se si sèten, jan nou di l, antouka nou felisite mesye sa yo ki pran, ki sòti une fois de plus, k ap reklame enstale prezidan. Nan sans sa nou di bravo. Mesye ban m yon segond, gen anpil moun ki ap mande m pou Emmanuel Manno, e nou konnen ke sa se nèg kanal la, mesye m panse nou kapab fè yon ti rive sou kanal la touswit. Paske etan done ke gen anpil moun kap mande m Jimmy eske nou gen nouvèl de Manno e pa rapò nou wè ke nou wè gen yon atik ki sòti la kote ke Manno se youn nan moun ki ta malad e m pa konn si w gen de nouvèl de Manno Salomon men e Manno Manno nou konnen ke se misye ki te ki misye se youn nan moun ki te trè aktif e sou fwontyè an ke erezman nou te gen chans e lè m te al sou kanal la m te rankontre l se yon lòt gason vanyan ke nou rankontre trè byen. E bon wi efektivman e mwen te okouran misye pa two byen, misye pa santi l two byen, misye gen yon pwoblèm vizyon, misye gen yon pwoblèm vizyon e m panse bon mwen m pa t pran sa two oserye ok, pou mwen menm m panse se te senpleman yon enfeksyon ke l te fè nan zye an, ou konprann sa fè kèk jou nou wè ke nou pa t wè l sou kanal la. Men efektivman Manno pa t santi l two byen medam mesye gen foto sa l te voye mwen e pou m moutre nou. Men sa w konnen k rive ban m moutre nou foto a m pa vle nou enkyete nou m panse plita plita vwala ou wè jan zye a anfle m panse se pou mwen menm m panse se te yon viris yon mikwòb e ke l t ap jis met kèk gout nan zye an pi m panse tout bagay t ap kòrèk men sanble-t-il ke li yon ti anpire men pou kounya la m panse nou pa ka di twòp nou pa ka bay twòp detay. Ou konnen fò n respekte entimite sitwayen an men brèf m panse ke disi pwochen edisyon nou ta dwe eseye fè yon ti pale avèk li pou n pran nouvèl li e onètman Manno rele m plizyè fwa vrèman men nou tèlman gen yon ekip bagay n ap fè medam mesye nou tèlman ap fè anpil bagay lè konsa nou pa gen chans pou nou te kòmsi gentan pale avèk li pou nou pran lòt nouvèl men m pwomèt nou disi plita nan pwochen edisyon e n ap ba w plis detay si èske li yon ti jan amelyore ou pa men senpleman. Sa se dènye foto ke Manno voye pou nou, sa pa menm fè 3, 4 jou menm. Ok, ou wè zye an vrèman anfle, pa rapò a mikwòb, pa rapò, pa bliye lè manifestasyon an ap fèt, Manno se youn nan moun ki trè aktif, l ap pran gaz, donk se tout bagay sa yo medam mesye, e men pou kounya la se jan nou di w, e misye pa t two bon, sante an pa t fin two bon, men li te toujou kanpe ap batay, misye te toujou ap batay, men Nou pa vle fè okenn konklizyon e nou si e sèten ke misye ap retabli l e medam mesye. Men jan nou di l pwochen edisyon nou pral fè tout kontak pou n konnen pou n wè èske li pa yon ti jan mye e antouka se sa nou swete. E wi mesye an nou avanse. Wi jan ke n te di li ebyen vil Jeremi ebyen te nwè avèk dife ebyen bagay yo ki te arive vire nan vil Jeremi ebyen moun Jeremi ebyen yo menm yo ap manifeste ebyen pou yo menm yo kapab jwenn prezidan ebyen Grandans la prezidan ki soti ebyen nan zantray yo nèg Pestel ebyen e sak fè ke yo menm yo tap eseye manifeste ebyen jounen jodi a. N ap avanse toujou nan menm kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen nou konnen ke sitiyasyon an ki li menm gen anpil panik, nou konnen ke genyen anpil panik ebyen o nivo de Wanament, ebyen se Wanament nou prale pou n kapab gade, n konnen ke gen anpil moun ki yo menm yo te gen kè sote. Ebyen sou zafè kannal la, ebyen nap di moun yo, ebyen e Jimmy nou gen enfòmasyon wi, m panse ke kannal la, ebyen menm si ke nou te wè mesye e dominiken yo tap wè si yo te ka sèch kanal la, e nou konnen ke e pèp la li menm li te la, pèp la li menm li pap dòmi, ebyen moun Wanament yo menm yo e vin jwenn sa n ta rele on solisyon, e kote ke yo menm yo te kanpe tou paske yo di yo pa ka lakay yo pou yo kite dominiken tap ba yo presyon wi Jimmy. Egzakteman, medam, mesye, pandan se tan, n ap salye fanm vayant Wideline. Nou wè nou gen kèk jou nou pa t wè l, men pa bliye Wideline se yon achitèk, se yon moun ki ap travay tèlman. Donk, bon, nou envite w tande ti ekstrè sa a, Wideline ki t ap reyaji nan kad kesyon kanal la, kesyon dlo an, ke tout semèn nan nou wè k ap fè aktyalite. Ann pran sa pou ou. Epi n ap retounen talè konsa, medam, mesye, pa bliye nou di li enpòtan, wi, operasyon fò n kontinye, medam, mesye, mande enstalasyon Guy Philippe. Fòk prezidan an chita sou chèz boure a, medam, mesye, yon fason pou n avanse avèk peyi a. Peyi a pa ka rete an mòd lòk konsa. Ariel se du passé. Ekip Ariel la se du passé. Kounye a fò nou pwogrese. Fò nou pwogrese. Ann avanse. Nan men w li ye. Se pou goumen pou sa w kwè a, goumen pou enterè w jiskaske se swa w pèdi oubyen w genyen. Men sa ki pa bon an menm, se kanpe gade. Se nou tout Ayisyen ki kanpe gade, k ap gade peyi nou, k ap depafini. Anpil fwa nou di nou pa responsab. Mwen menm m toujou di nou responsab d'une façon ou d'une autre. Byen ke nivo responsablite nou ka ba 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 pa rapò a konze a moun ki trayi nou ki fè peyi sa, men nou gen responsablite e nou genyen obligasyon, nou genyen obligasyon pou nou fè sa ki bon pou peyi a, pou nou mete nou ansanm, pou nou defann enterè nou, pou nou sispann avèk avèk ak koze majorite silansyez sa a, epi yo gon bann moun yo mete w sou kote, vwa w pa konte, vwa nou tout konte, li lè pou nou leve vwa nou. K ap di nou fon kanal ilegal, k ap di nou devye dlo rivyè Masak. Ebyen, sa ki fèt la, se li ki rele devyasyon rivyè Masak. Sa ki fèt la, se la ki gen ilegalite. Se Repiblik Dominikèn. Prezi yo tèlman konnen sa yo fè a pa bon, menm menm cha blende m wè yo mete la pou pwoteje l wi. Alò, nou menm, e baton nou genyen an, se avè l pou n pare kou. Dlo rivyè Jan Denòt ki fè nou dwa nou. Annatandan, yo chita, yo chita, yo deside chita pou yo antann larezon. Paske m ap tande diskou prezidan an k ap di, fòk nou chita kòm de moun sivilize. Yo menm yo sivilize, se kòmkwa nou menm An Ayiti, nou se de bèt sovaj. M wè de moun o nivo de leta, otorite lòt bò a, k ap di se bandi ki fè kanal sa a. Se yon bann moun ki sòti sou kontwòl. Non, nou pa sou kontwòl, nou pa sòti sou kontwòl. Moun ki te la ki pou te mete kontwòl, yo pa mete kontwòl. Nou, nou met kontwòl. Pèp ayisyen met kontwòl. Dyaspora met kontwòl. Nou konstwi kanal sa a, kanal fyète, kanal diyite, kanal rezistans, kanal konbit lan ki di ansanm nou ka nou ka rive lwen, ansanm nou ka fè anpil bagay. La a, lè nou rive, pa egzanp, mwen ap rele m, jounalis ap rele m lòt bò a, nou devye rivyè, nou di nou pral devye rivyè, nou sesi, nou sela, nou pral devye rivyè Jan Denèt. M pa wè poukisa yo bezwen rele la. M konnen yo di masak se pou yo, Jan Denèt se pou nou. Poukisa tèt cho sa? Men m ap di nou, jan m te di talè a, jan y ap fè l, yo kanpe, paske moun yo gen yon vizyon ejemonik de rivyè Masak, se kòmkwa se yo ki gen eksklizivite sou rivyè Masak, se yo ki genyen dwa sou rivyè Masak, ebyen nou gen mwayen pou nou montre yo non, se pa le ka. Men pou nou fè l lan tou, fò m di nou sa tou, se bagay ki mande a tèt repoze, byen panse, pou nou pou nou ta pran dlo a paske li enplike anpil bagay e m pa m ta swete se pa la nou rive paske n ap pèdi anpil e anpil bagay e nan rivyè la men nou gen dwa a dlo a nou gen dlo pa nou si yo pa vle e fè l byen pou nou chita pale nou oblije pran lòt desizyon. Vwala, e medam mesye, vwala, nou t ap tande Wideline bò kote pa l, wi, se efektivman sa, efektivman sa. E wi, mesye, an nou pwogrese, an nou avanse e avèk aktyalite a. E nou tande ekip Ariel la, pou pa di ekip André Michel la, mesye sa yo, y ap mande, wi la, y ap mande plas nan e swadizan gouvènman e caricom nan. Koulèv 7 tèt la, y ap mande plas la, mesye, menm lè nou pa vle pèdi tan n pale de bagay sa yo, men kanmenm, fò n moutre moun yo nan ki eta yo ye. Wi, n ap avanse. Ebyen, e avan ke nou avanse, Jimmy, nan e dosye, ebyen, konsèy prezidansyèl la, ebyen, nou konnen ke te gen yon rankont ki te fèt ant anbasadè ameriken an, Hankins, avèk minis afè etranjè a, Jean Victor Généus, ansanm ak premye minis defakto Michel Patrick Boisvert. Ebyen, sa li menm li te fèt ayè madi 2 avril la, ebyen, gouvènman an fè konnen yo pare pou avanse avèk konsèy prezidansyèl tranzisyon an si yo finalize dokiman yo epi resevwa yo nan vèsyon final yo, ebyen selon piblikasyon anbasad amerikèn li menm e li fè e sòti la, ebyen n ap di w ke genyen gwo divizyon ebyen nan mitan ekip sa a kote ke ebyen nou konnen genyen akò ebyen 21 desanm nan yo divize, ebyen genyen yon ekip ki yo menm yo di yo yo e pote tout soutyen yo ansanm avèk konsèy prezidansyèl la tandiske ekip André Michel la yo menm yo di se nan kou kasasyon pou yo ale, ebyen sa vin lakoz genyen gwo van divizyon ebyen nan mitan ebyen mesye dam sa yo. ebyen kote ke gen anpil nan yo, ebyen yo di pa gen lòt bagay, ebyen yo pa nan konsèy prezidansyèl. E gen minis gouvènman Ariel Henry a y ap trennen pye yo epi ap poze kondisyon avan pou yo siyen arete ki nome konsèy prezidansyèl la. Ebyen selon yon sous digne de foi, obtenu de source gouvènmantal, gen plizyè minis yo egzije yon pòs nan diplomasi avan yo apoze ebyen siyati yo sou dokiman an faz de finalizasyon. Gen yon manm enfliyan nan gouvènman an ki mande pòs anbasadè a Washington oubyen a Paris. Ariel Henry e Jean Victor Généus yo ap sibi anpil presyon pou kapab fè dwa e demand avèk minis sa yo ki pase 32 mwa nan yon gouvènman kalifye de sinécure ebyen e pa pli de ebyen mesye sa yo yo pap itil anyen ebyen liy yo kèlke e kapab bouje depi 48 è swit ansanm avèk presyon ki te egzèse pa Lèzetazini sou le pouvwa. Ebyen selon dènyè enfòmasyon Ariel Henry li dwe resevwa arete a epi kon epi dekrè ki ap pote kreyasyon konsèy prezidansyèl ebyen si tout sa li menm li pase kòm previ ebyen konsèy prezidansyèl la yo kapab enstale nan debi semèn ke pwochèn ki ap vin la ebyen daprè enfòmasyon yo. E n ap di w ke divizyon an, ebyen, m panse ke Salomon e genyen enfòmasyon, ebyen, piske n konnen, ebyen, ekip André Michel la, yo menm yo di w yo pa nan zafè konsèy prezidansyèl, ebyen, yo vle pou yo ale nan kou kasasyon, paske n konnen ke genyen Mèt Lebrun, ki li menm se moun pa yo ke Ariel te nome, ebyen, yo menm se la ke yo menm yo vle pou yo ale. Salomon, yon lòt fwa ankò, m panse ke ou genyen plis detay, ebyen, nan kad dosye sa a. Bon, e la, gen lòt enfòmasyon la, e Pradel, avan tou, yo aprann nou la jiskaprezan, gen anpil lòt kote la, anpil detonasyon pandan n ap pale la. Yo di Kafou Ayewopò, li 11 è diswa, yo ap sinyale nou gen anpil dife, anpil dife k ap leve la, zòn Kafou Ayewopò. Men pèsòn moun poko konnen orijin dife sa, ki kote l ap mete, men pou le moman yo aprann nou zòn Kafou Ayewopò, anpil moun ap gade. Gen anpil detonasyon o nivo de Dèlma 28, e pou le moman n ap pale la, nou kapab di jiskaprezan, kout bal yo kontinye ap tire Pradel, men pèsòn moun pa konn orijin sa. Ebyen la, n ap mande kisa k ap fèt, ebyen nan lannwit 3 e avril la, e kisa k pral fèt nan lannwit 2 avril pou fè 3 avril la, men jiskaprezan, yo aprann nou gen anpil detonasyon nan plizyè zòn anndan peyi a. Wi, e m panse ke nou konnen ke gen anpil ebyen bal ki ap chante la, ebyen sa pèmèt ke gen anpil moun ki wè ke se bal ki ap pase e lakay yo. Wi, e n ap avanse Salomon, ebyen ann ale nan konsèy prezidansyèl la, m panse ke ou genyen kèlke detay piske n konnen ke aprè 32 mwa de koripsyon, ebyen detounman fon e finansman de gang ame, e gen minis o nivo de gouvènman, minis demisyonè yo, yo reklame de pòs diplomatik avan pou yo siyen dekrè ki nome konsèy prezidansyèl la. Antretan, bann ame yo, yo ap teworize, ebyen o nivo de popilasyon an, ebyen n ap di ke gen anpil ebyen sitwayen ki yo menm ki di ke mezanmi jounen jodi a ebyen fòk nou eseye avanse pou n wè kisa n prale piske n konnen ke gen gwo divizyon o nivo de klas politik la ebyen sitou ebyen nou gen kèk jou la nou pa tande Moy, Moy li menm gen anpil moun ki gen de kritik ke yo menm yo fè avèk li. Ebyen arete, arè ki nome manm konsèy prezidansyèl tranzisyon an ki ap sisite e toujou anpil reyaksyon, anpil vwa yo leve pou kapab egzije e gouvènman piblikasyon arete devan fasilite enstalasyon konsèy prezidansyèl la. Gen dirijan pati politik ede yo kritike manm gouvènman e demisyonè yo ansanm avèk alye yo ki selon yo menm e konstitye yon obstak a la mise en place du conseil présidentiel de transition, ebyen yo menm yo fon apèl a yon priz de konsyans ebyen pou yo kapab pibliye arete ki nome manm konsèy prezidansyèl yo. Gen youn nan manm platfòm politik rèd, Patrick Norzéus ki kalifye. de dilatwa, ebyen, pozisyon Konsèy dè minis konsènan absans de pwovizyon legal pou nome manm Konsèy prezidansyèl la. Ebyen, li egzòte Konsèy, ebyen, minis yo pou yo kapab rekonsidere pozisyon yo, ebyen, yo dwe pran an kont desizyon similè ki pran par le passé, ansyen depite Patrick Norzéus ki li menm ki t ap pale. Gouvènman demisyonè la nan yon kominike o kou de jounen lendi a, ebyen yo fè eta de sa ke nou rele obstak dòd konstitisyonèl e legal nan kad demach ki vize pou kapab etabli konsèy prezidansyèl tranzisyon. Yo di ke yo menm yo idantifye ebyen pwoblèm yo pandan ebyen konsèy e minis yo ki te òganize ebyen premye avril la. Ebyen e nou konnen ke gen anpil moun nan popilasyon an ki yo menm yo di ke ebyen poukisa yo menm yo pa ba yo Guy Philippe. Antretan, ansyen chèf rebèl Guy Philippe nan yon mesaj ki pibliye sou rezo sosyal yo, li fè yon apèl a la popilasyon pou yo kapab mobilize e ki mobilizasyon ki te kòmanse apati de jounen madi ki te 2 avril 2024 la, ebyen pou yo kapab enpoze l kòm prezidan tranzisyon politik. Ebyen gen manm koalisyon gang Viv Ansanm yo menm yo pa rete an reta, ebyen yo menm yo te anonse sipò yo ansanm avèk apèl sa, e kote ke yo menm yo t ap fè vyolans, ebyen Guy Philippe li menm li di ke e o nivo de kapital la, ebyen fòk genyen, se atravè tout peyi a, ebyen jan ke nou di li, gen anpil zòn nan peyi a, ebyen sitou nan Grandans, kote ke moun yo ap mobilize, ebyen yo di ke ebyen fòk yo kapab enstale Guy Philippe pou li menm li ta vin tounen ebyen prezidan 59 vyèm prezidan. Nou wè ke o nivo de van divizyon ki genyen, ebyen nou konnen ke moun Leyogàn nan minit sa a, kote ke moun Leyogàn yo menm, yo di ke yo menm y ap soulve, y ap fè gwo mobilizasyon la, ebyen yo di yo bezwen pou yo kapab ba yo Guy Philippe, ebyen pou li menm li ta vin tounen 59 vyèm prezidan pwovizwa peyi a. Wi Jimmy. Vwala, medam, mesye, pandan ke nou menm, jan nou di l, kesyon caricom, bagay sa yo pa enterese nou. E jodi a la, pèp la fè chwa l, e n ap respekte chwa pèp la, n ap respekte sa de dyaspora a mande. E kesyon caricom nan pa enterese nou, men pa bliye ke tout pwoblèm ou tande ki gen la, e se konplo k ap fèt, e antwot ekip Lavalas la, ekip Jean Bertrand Aristide lan. Ebyen, e dam sa ke n ap gade sou ekran la, se jisteman se Maxime Warder. Li se, li menm, an nou di se yon Lavalas wouj, se youn nan moun otrefwa ki t ap lite pou le retour de Jean Bertrand Aristide. Men jodi a la, ebyen se li menm. Tout kesyon caricom sa w tande w ap tande la, medam mesye, se ti granmoun sa ki anfas tèminal lan, nou pa kwè k ap wè ane 2025 lan, k ap bay presyon konsa. Se sa n ap gade sou ekran la, lè m di nou, lage lwil sent sou ekran an wi la. Ou konprann? Yon fason pou nou di w se li menm sa ki sou ekran ki ap dikte caricom desizyon pou yo pran pou yo kapab sipòte Lavalas e nan kesyon peyi Dayiti a, medam mesye. Bon, sa se seri de moun ki non sèlman kèk sa ki ap sipòte ti gwoup oligat yo, men Ayiti pa jwenn ladan. Donk, men l sou ekran, medam mesye, se swadizan Maxime Warder sa, ou menm ki Ozetazini, ki gen chans evantyèlman pou nou vote, jan de moun sa yo, nou pa dwe ba yo chans pou yo retounen nan figi nou, paske nou menm depi nou gen enfòmasyon yo, nou pa ka pa lage l. Salomon, m kwè ou gen plis detay sou sa. Jimmy, pa bliye gen yon lè m te fè yon analiz la, m te di nou administrasyon e demokrat la, an di demokrat yo, Jimmy, yo gen bòn relasyon avèk kesyon lavalas. E mwen m toujou di nou sa, e mwen menm m pa gen pwoblèm, m toujou tande moun ap di se vre repibliken ap travay o pwofi de ameriken e ni demokrat la, men gen youn ki fè Ayiti pi mal ke yon lòt. Tande byen wi, mwen m pa di non non, tout gen yo gen menm politik se vre, men gen youn ki detwi Ayiti plis. Pa bliye Jimmy, avan ou nou antre nan dam sa, enben relasyon Jean Bertrand Aristide avèk Clinton pou kapab detwi pwodiksyon nasyonal la. E pa bliye tou, se menm nèg sa yo, nèg demokrat sa yo, ki te pral ba nou Joseph Michel Martelly. E se yo menm, arive yo la o pouvwa, Jovenel, pral ba nou Michel Martelly. Aprè arive o pouvwa, nou pral pèdi, e pral asasine Jovenel Moïse, prezidan sou pouvwa. Sa vle di, mesye sa yo, depi yo pran pouvwa, enben nou kapab di, peyi a, nou Ayiti, konn plis bagay. E, pa bliye Jimmy, Lavalas, Jean Bertrand Aristide, Yo menm bò kote pa yo, yo menm bò kote pa yo, Jimmy, yo genyen anpil relasyon avèk, nou ka pale, e sa yo rele Black Caucus la. Black Caucus la, se ansanm de kongrèsman nwa e ki t ap fè gwo lòbi pou Jean Bertrand Aristide, men ki tou gen de bòn relasyon avèk ekip PHTK a tou, ebyen ki wè kòman pou yo mete Ayiti an dewout. Genyen, jan w di a Jimmy, Maxime Rodez, ki li menm ki ap dikte caricom desizyon pou l pran pou l sipòte Lavalas non sou sur. Yo di oligak ak Lavalas yo, yo mete pye yo atè pou kraze Guy Philippe an. E Jimmy, youn nan bagay Guy a gen la, se pa sèlman Maxime Rodez, men genyen tou, gen yon gwoup PHTK tou, yon gwoup moun nan dyaspora tou Jimmy. Lè w pran lè Dimitri Vorbe, lè Reginald Boulos, pa bliye Dimitri se Lavalas li ye. Enben, yo gen ti gwoup pa yo tou nan dyaspora a tou Jimmy. Yo menm tou, yo se alye, enben, Black Caucus yo, yo se alye moun sa yo Jimmy. Enben, la ou wè, yo menm yo konplote ansanm, e jodi a pou wè kòman yo kapab fèmen bouch anpil moun. La ankò Jimmy, m panse ke fòk pèp ayisyen an leve kanpe. E ou wè gon konplo k ap fèt, enben, bò kote ansyen kongrèsman ki nan ki Black Caucus yo, e ki te nan administrasyon Obama oubyen Clinton, e dè demokrat, yo menm k ap konplote la pou anpeche arive Guy la, Jimmy, sa m ap di nou, demokrat la, fòk nou fon jan ansanm avè l. Men la ankò, Jimmy, pa bliye, batay pou mete Guy a pa fasil. Se vre gen anpil detraktè, gen anpil jounalis tou k ap batay kont e kesyon Guy a, men Jimmy batay sa fòk nou wè kòman nou di se dènye batay pou nou fè e fòk nou ba ale jiskobou ansanm avè l. Nou pa dwe bay legen, fòk nou kontinye goumen paske se yon batay nou ye Jimmy, la li p ap fasil se vre men fòk nou konnen viktwa final la se pou nou l ap ye Jimmy. Non men se egzakteman se jan nap diw la medam mesye men Aristide lan sanwont tout bon mesye wap gade ki gade ki gade kisa e oligat yo fè Jean Bertrand Aristide gade nan ki fason nan ki eta yo imilye Jean Bertrand Aristide pou jodia la pou wè se lavalas se Aristide ki chita men nan la men e ki ap negosye avèk seri de oligat fini pouri e kòmsi Guy Philippe Yo wè kòmsi jodi a la popilasyon an kanpe avèk Guy Philippe, Guy Philippe gen solisyon, Guy Philippe vle ede, ebyen lavalas avèk oligat yo chita ansanm yon fason pou Guy Philippe pa monte. Men jan nou di l medam mesye moun sa yo e nou menm se menm yo menm sa ki te ki te fè konplo ki te asasine prezidan Jovenel. Men lesansyèl nou di l jodi a la nou wè klè, jodi a nou konn a kiyès n ap goumen, nou konn kiyès ki ènmi nou, erè ki te fèt avan yo p ap repete paske nou grandi. Pèp ayisyen jan nou dil nap batay jisko dènye souf an nou avansel men senpleman e nap di nou pridan anpil paske nou rive nan yon faz ke ènmi an pran tout fòm ènmi an pran tout fas medam mesye ènmi an pran tout koulè ènmi an pa gen jan li tout fason medam mesye li vin sou tout jan donk ouvri zye nou ouvri zye nou jodia la Dimitri vorbe pa gen kouraj poul ta oze pou l ta pèmèt li rele sou chanèl sa nou tap voye l anlè nou ta nou pa atrape l ekip oligat kowonpi an pa kapab men yap vini sou lòt fòm yap vini sou lòt fòm epi nou menm depi nou di depi nou detekte yo jan tcheko pèp la toujou di se katon wouj nap ba yo ann avanse Pradel. Wi, n ap avanse, n ap avanse nan menm kad enfòmasyon. Eben, nou menm nou la pou n kapab enfòme popilasyon an. Eben, n ap di w gen depatman sekirite enteryè ameriken, eben, yo vle kanpe trafik zam ilegal k ap antre nan Karayib la, espesyalman Ayiti. Eben, se sa ki ekri nan jounal NBC News. Eben, daprè yon rapò Nasyonzini te pibliye nan ane 2023, li te idantifye Etazini, patikilyèman Florid, kòm prensipal kote k ap founi zam avèk minisyon nan peyi Dayiti. Daprè yon ajan espesyal DHS, ebyen Anthony Solver, ebyen zam sa yo pwisan e yo souvan tonbe nan men move moun. Lejislatè yo gentan ekri lwa, ebyen catch la, ebyen Caribbean Arms Trafficking, ebyen epi pou kapab frennen kesyon zam ilegal nan Karayib la. Daprè Sheila Cherfilus McCormick, ebyen zam ilegal k ap soti Etazini yo se prensipal koz vyolans aktyèl ki genyen nan peyi Dayiti. Wi, anpil moun nan dyaspora yo menm ki ap voye zam kote ke. Non, non, Pradel, non, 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 pa anpil, non, Pradel, nou pa ka di anpil moun, non, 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 se pa anpil moun, se yon ti kal, se yon ti gwoup nèg la ki al pran egzil lòt bò a. Nou pa, m pap aksepte nou di anpil moun, frè m. Se pa anpil moun. Se yon ti gwoup nèg la ki te konn ap pran chèk 13 milyon, 10 milyon pa mwa ki vin kache la nan Miami an k ap voye zam. Se pa yon pil moun. Se yon ti kal, yon ti gwoup minorite. Menm ti gwoup oligat kowonpi an ki antre Miami la k ap voye zam. Li pa ka anpil moun. Vrè dyaspora pa gen mwayen menm pou l peye kay li. So, mesye, ann lage bagay la kòm il fo. Nou bò isi a, m konn kòman dyaspora ap pase mizè pou l ede Ayiti. Li pa ka anpil moun. Li pa anpil moun. Se yon ti gwoup, yon ti minorite, frè m. Li pa anpil. Responsabilite dyaspora genyen la aktyèlman ap ede moun fè antèman, ede moun fè maryaj. Gade m di w Manno malad la, mwen menm pèsonèlman, pwoblèm m konnen moun Ayiti ap ban nou, gen defwa nou bliye tèt nou, nou bliye fanmi nou, li pa ka yon gwoup moun, se yon ti kal, yon ti minorite li ye. Ok, se yon ti minorite. Paske lè nou di sa mesye, fò nou pa mete popilasyon anfas dyaspora, paske dyaspora prèske bon. Medam bò isi an, menm zong yo yo pa fè, menm cheve yo pa fè, tèlman y ap ede moun Ayiti. Wi frè pa m, nan se yon minorite. Wi men, se pale n ap pale, nou di ke gen anpil moun ki nan dyaspora, sa vle di ke gen anpil nan paske nou raple nou ke zam yo yo konn voye yo, e pa egzanp tankou lè fèt rara, ebyen nan kontinè gen anpil zam ki konn debake, ebyen sa vle di ke se anpil moun nan dyaspora, nou pa di ke se majorite men gen anpil moun ki konnen ke yo fè sa. N ap prale dirèkteman, ebyen n ap di ke nan kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen.